Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Jodi a mwen vin prezante w Magic Touch. April men li pa rann kont, li nan lòt mond, daprè li menm l ap byen pase. Bon non li se Mazile Jameson, li se yon pwodiktè, beatmaker, chanteur et aranjè. Magic Touch fèt 5 jiyè 1992 Okoto, nan depatman Sid peyi a. Magic Touch fè etid li nan lekòl Horace. Magic Touch te kòmanse nan yon gwoup ke anpil jèn te fòme, se te toujou yon pwoblèm pou gwoup la pou yo te ka jwenn yon beat, Magic te deside pran yon lojisyèl pou li te kòmanse fè beat. An 2010, Magic te siyen yon kontra avèk Akiyem Records, li te tou kòmanse travay avèk Telo, Baky, Mechans-T, Fantom, Wendyy, Trouble Boy. Magic pwodui anpil mizik tankou Kòman w fè l de Wendyy, Sikatris de Baky, M pral nan peyanm pou yo de Trouble Boy, M pran nan grapyay, pou nou site sa yo sèlman. Pou yon beat rap, Magic ka fè l nan 10 a 15 minit, pou yon beat rasin e slow, Magic ka fè l nan 45 a 60 minit. Magic toujou fè beat li yo swa avèk istwa mizik la oubyen pwòp imajinasyon l. Magic te soti yon mizik ki te titre Sa misye gen la feat Steve G Bryan, se yon istwa vrè ki te rive Magic, li te deside l rakonte l nan yon mizik. Daprè sa Magic di, pou yon jèn ta vle vini yon gran pwodiktè, se travay e kwè nan sa l ap fè a, rete lekòl, respekte pwochen li, toujou atann li ak tout kritik yo e tann moman glwa yo. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a pou w te konnen anpil bagay de Magic Touch, bay videyo a yon like si w te renmen ide a, bay avi pa w nan espas kòmantè a di ki atis ou ta renmen mwen pote pou ou nan next video sou menm ribrik jodi a mwen vin prezante w, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.